Tim Tim, Bois sèche. est-ce que nous prêts pour écouter l'histoire? Chaonabo se te yon cacique. Li te yon grand chef. Li te li de Maguana, yon wayom nan kezile, ake pep, taino, aterele Haiti. Non li te vle di, sakitanko lo, e l'esprit li te men jan preche e fo. Li pat fet sou zilea, men li te soti nan zile lukayen yo. Yon nom ki jen kuray li te konen atraved lo yo. Moun Maguana te chwazili, yo te we courage li, yo te we fos li. Li te yon nom ki tap proteje pep li. Li te yon gadyen pou mon yo, rivye yo, ak fan mi ki tap viv nan peyi li. Li te dirije ak yon men fem ak yon ke plen, lan mou pou la kei li. An van bato yo te rive, la vi te diferan, solei la te mezire jou yo. La nuit yo te klere ak la lin ak zetwal yo. Kaonabo te veye pep li, yo te viv nan amoni ak tea. Yo te kiltive te rich la, yo te plante maniok ak patat. Yo te peche nan rivye kleyo. Yo te danse mizik yo, chante ak histwa ki te rakonte zanset yo ak dje yo, zanmi yo. Kaonabo te gadyen tradisyon sa yo. Li te asire, ke histwa yo te rakonte. Li te asire ke timoun, yo te konen ki es yo te ye. Wayom li te prospere. Se te yon kote la pe. Yon peyi kominote ak la vi pataje. Apre sa, tout bagay chanje. Bato etranj ak go voal blante paret sou horizonan. Gason ak popal ak jedite vin sou rivaj la. Yo te pale yon lang peson pa te kompran. Yo te pote zam ki fet ak metal brian ki te krashe di fe ak lanmo. Sa yo se, te kolonizate panyol yo, ki te dirije, pa yon nom ki rele Christophe Colomb. Yo pa te we bote peya. Yo pa te we limanite moun yo. Yo te we selman lo. Yo te we selman bagay pou yo pran. Yo te vle reklame tea, posede li fe moun yo esklavyo. Yo te pote ave yo violans ak maladi, l'ombraj ki te tombe sou tout zilea. Chaonabo te we njea imediatman. Pandan ke lot kasik yo te pridan, petet mem akeman nan komansman, li pa te trompe. Li te we, anvi nan jeyo. Li te tande mechanste nan voyo. Li te kompran ke mesye sa yo pa te vizite. Yo te anvaise. Yo pa te vini pou pataje. Yo te vini pou yo kanke. Li te konen li pa te karete la, ap gade mond li an detwi. Li te genyon devwa anve pepli. Li te genyon pomes pou li kembe. Li te gran chef mon yo, e li patap kite wayom li tombe san batay. L'esprit, li pate yon ki tap ran tet. Sete yon l'esprit di fe. Yon l'esprit rezistans ki tap limen ande dan li. Premier zak de fe, ate vini bien vite. Colomb te kite yon goup mesye li yo de nan yon fote bati ki rele la Navidad. Mesye sa yo te mechan. Yo te vole nan men pep tainoa. Yo te fe fam yo mal. Yo pa te montre oken respe pou fason lavi la taino yo. Kaonabo te gade abi yo. Li te wedlo nan je pep li. Li te konen ke fotsa te yon senbol opresyon yo. Yon blesi su kozile li. Li te rassemble jerye li yo. Yo te mesye ki te konen tea. Yo te konen chak pieboa, chak chemen, chak lombraj. Yo tap gumen pou lakay yo ak fan mi yo. Yo tap gumen pou existans yo men. Amba kuveti la nuit, Kaonabo te dirije atak la. Jerye li yo te deplase tankou fantom nan forea. Kole yo te yon tampet silansye. Yo te desan sou la Navidad ak fos tankou yon siklon. Fwa pa te prepare pou yon repons konsa. Solda panyol yo, ki te panse yo te invencib, te sezi. Kaonabo ak mesye li yo te detwi kolonia net. Yo pa te kit oken wash kampe. Sete yon mesaj kle po anvaise yo. Haiti te jen yon defanse. Moun yo pa te feb. Yo pa tap konkeri fasil. Victoire sa sete premier gozak rezistans. Ame kont kolonizasyon europeyen nan Amerik yo. Sete yon temoyaj sou leadership Kaonabo ak volonte indomptable li. Le Colomb te retunen epi li te we ruin folia. Li te plen kole. Li te konen ki es ki te responsab. Li te konen non kasik feroz Maguana. Depi le sa,
Kaonabo te make comme principal ennemi pagnol yo te chasse li san rete. Men Kaonabo te yon stratégème brillant. Li te utilize connaissance li souterrain montagne la pour avantage li. Li te dirige yon lage guerilla contre colonisate yo. Jerie li yo tap frappen vite soti nan mon yo, epi disparaît tunen nan forêt dans yo, kite pagnol yo, confon ak fristre. Li te goumen non selman pour wayom li Maguana, men pour libete tout pep taino sous ilea. Pendant plusieurs années, Kaonabo te yon symbole espoir. Li te flamme résistance qui te refuse eten. Li te ini différents groupes taino. Encourage yo pour yo mette différents yo sous côté. Epi goumen ansam konten mi komenan. Li te montre yo, ke yo te pifo ansam. Kuray li te kontaje. Li te inspire lot moun pour yo kampe epi goumen. Li te konen chance yo te kont li. Pagnol yo te gen zam siperie. Yo te gen chwal ak chen lage. Men Kaonabo, te gen yon bagay yo pa te genyen. Li te gen lan mu pepli. Li tap goumen pute li, kilti li, ak avni pitit li yo. Sa se te yon laje pou libete, e li tap peye nempot pri. Kaonabo pat pou kont li nan batay li. Bo kote li te gen madam li. Anakaona, li pate selman yo madam, li te yon lide nan pop dwa li. Anakaona te se boechio, kasik wayom voisin Saragua. Non li te vle di fle an lo, e li te konen pou intelligence li, gras li, ak talan li kom yon poet ak kompozite areito. Mariage li ak Kaonabo te plis pasi yon union personnel. Se te yon alliance politique puissant. Li te ini de wayom taino ki pi important yo, Maguana ak Saragua, kreye yon fun fo kont envahisse pagnol yo. Patenaria yo te yun nan respect Michel ak objectif pataje. Anachaona te yon konseyesaj pou mari li. Li te kompran politik zilea, ak nati men espanyol la. Pandan ke Kaonabo te gerie feroz la, estrategen militea, li te diplomat la, atis la, gajen kilti yo. Li te ede li foje alliance ak lot kasik. Li te utilize influence li pou rassemble sipo pou resistance lan. Ansam, yo te represente fos komple pep taino, akuray pou goumen ak sagesse pou dirige. Yo te yon wa, ak yon ren ini kont yon tampet. Lan mou yo, pou lotet egal selman, ak lan mou yo pou pep yo. Lien yo te yon symbol fos ak solidarite taino. Istwa la vifan miyo, montre yon koneksyon profond ak puisan. Yo te gen yon pitit fikirele higemota. Yo te yon fan mi kap goumen pou avni yo. Imagine Kaonabo, granjeria, kap retunen soti nan yon echange kudzam nan monyo. Imagine Anakaona kap akeili. Non selman kom yon ren, men kom yon madame ki te pe pou sekirite li. Imagine yo kap gade pitit fi yo, epi yo konen yo tap goumen pou li te ka viv nan yon mon sanchen. Bata yo pat yon konsep abstrait, sete personnel. Sete sou proteger la kayo, lan mou yo, ak heritage tap kite pou pitit yo. Fan mi yo te ke resistance lan. Patenaria sa te fe yon gwo menas pou pagnol yo. Kolum te kompran ke pou kraze resistance taino a, li te dwe kraze koup puissance a. Li pate ka bat Kaonabo nan yon batay uve, ki donk, li te utilize trich. Li te voyon nan kapiten li yo, Alonso de Ojeda, pou renkontre a Kaonabo sou protection of la paix. Ojeda te pomet Kaonabo kado an kuiv ak an kuiv klere, bagay taino yo te admire. Li te trompe Kaonabo pou li te mette li an chen, li te di li chen yo se te brasle wayal. Grand chef la, traya kaptire, te pran lwen wayom li, madame li, ak pep li, jeria te nankaj, men l'esprit li te rete sankase. Kapti Kaonabo, te yon goko pou resistance tainoa. Yo te mare li an chen, epi yo te mette li sou yon bato pou espay. Pou yo te defile li, kom yon trofe devan wak ren pagnol yo. Men Kaonabo patap jam we espay. Grand chef mon yo. Yon nom ki te viv la vi li ambas shel uve la kaili. Pat ka si viv nan kachon wa yon bato. Jen moun ki di li te mouri ak yon kase. Li pat ka si pote wont kapti li, ak separasyon ak pep li.
gen lot ki di li te mouri grangu. Li te refize accepte manje nan men en milio. Bato li te sula te kule nan yon tampet. Epi Kaonabo, toujou an chen, te pedi nan lanme. Ko li pat jam juen. Sakrifis li pat amven. Istwa li pat fini ak lan moli. Koray li te vin yon legend. Sete yon gren defie ki te plante po fondman nan te Haiti. Anakaona, madame li renmen li ampil, li te kontinye batay la apre kaptili. Li te vin li de pepli, li te pote flam resistance li te limenan. Limentu, tap eventuellement trai ak ekzekite papanyolyo, men heritage ak courage yo, ki te melange te vin imotel. Istwa yo te pase de generasyon an generasyon. Sete yon chichotman li bete nan moman ki pinwayo. Sete yon rappel ke men le wap fe fas, ak chance imposib, ou dwe goumen pousa ki dwat. Pou pep Haitien jodia, istwa Kaonabo se yon sous fiete ak inspirasyon imans. Li sonje, kom premye ewo resistance lan, premye kombatan li bete sou zilea. Batay li, kont kolonizate panyol yo, we kom komansman yon long batay, pou li bete, ki tap abouti nan revolisyon Haitien, an plizye sièk apre. Li de tankou Jean-Jacques Dessalines, ak Toussaint Louverture, fe pati yon li kontinyel resistance, ki te komanse ak Kaonabo. Li se yon figi fondate, nan istwa nasyonan, yon symbol dezi inebranlab, pou li bete, ki defini l'esprit Haitienan. Li rappele nou, ke batay pou justice komanse, ak koura yon moun. Nou dwe sonje Kaonabo, nou dwe rakonte histwa li. Nou dwe honore sakrifis li ak sakrifis Anakaona, ak tout pep Taino ki te gumen pou teyo. San yo nan tea. L'esprit yo nan mon yo. Courage yo eko nan kechak Haitien ki kampe pou libete ak diite. Sonje Kaonabo se sonje ke nou soti nan yon heritage ki gen fos. Se pou nou tire inspirasyon nan difeli, pou nou kampe de droit kont injustice, epi pou nou pa jam, jan mrandouano, pou nou lib. Memwali pa selman yon leson histwa. Se yon appel pou aksyon, yon limye ki guide nou pi devan. Ma plage li pou